kabann mwen ye, sista. Alo? Alo, sista kòman w ye? M pa pi mal non, e ou menm madanm? Bon pitit, e pa yè m ap pale avè w, m di w yon bagay menm reponn ou pa reponn mwen? E pa fòt mwen non madanm, e pa fòt mwen, lè w di m bagay lan ou wè m tou pa di w anyen ankò, se paske mouche a la, m pa vle pou mouche a fè bri ansanm avè m. Ou konnen gen kèk bagay nou pa ka pale yo nan telefòn pitit. Kounye a m tou di, prefere m tann pou nou wè de fas pou nou pale bagay la. E menm lakay la la m pap fè anyen non, e kouche m kouche. An ben oke w lakay ou an, ben si w lakay ou an m ap tcheke w kounya. M pap fè anyen, m fin met rad sou mwen la, m pap fè anyen, epi m ka tcheke w. Enben m ap tann ou cheri. Anben oke madanm, m ap rive sou ou kounya la, m ap rive sou ou kounya la ou mèt tann mwen. Dakò, bye madanm. Oke, n ap wè. Bon, m rive kot sista. M lakay, ban m al kote. Bebe! Sa w gen bebe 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 sak pase? Oh eh di map di w m pral kote sista lakay li an. Pral kot sista? Ya. M pap fè anyen. Degaje w. Enben ok. Gyèt. M sòti la, al kot Shell, m tou rele frè a m mete l sou kou papa. Yo bro sak gen menm? Ah m pa tande w menn. Yo e pa m baw ranpli yon misyon mwen avè menn ou pa janm di m anyen menn sak pase? Ah antoulèka papa menn, yo men madanm mwen fèk sòti la baz la al kay zanmi l lan menn, li konn pase devan plas sa, ah se wout sa yo l renmen fè yo anpil but m pa konnen menn met granmoun sou ou jodi a pou pale avè li frè. Ah pa vin dim bagay li ta moun non jodia la met granmoun sou ou pou pale avèl epi pou dim sak tonbe frè. Ebyen ok zantray map tann ou menm. Yes. Sa fèm pa chita lakay mwen chak jou bagay fanm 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 menm. Demwazèl, demwazèl, felisite m t ap jis felisite w, poukisa w fè m wont konsa? Chèf, m t ap misyon mesye. M ap pran w kanmenm. Yo, ak gen la? Yo, m anba a men desann pou n ka soti an non. Ebyen ok frè m ap tann ou. Yeah. Yo, sa gen la menm? Ki mirak ou tcheke m la menm? Tcheke m lakay mwen. Li pa kwè m non mesye. Lakay mwen m ap tcheke m. Sa gen la menm? Sa fè. Pa gen kontwòl nèg yo menm non menn. Nèg yo la. Nèg yo gen misyon nan men yo. Yo ap jere afè yo. Anba nan de sa menm, gen yon madanm ou ye. Madanm. Oh, madanm mwen vini Betty. Ki madanm mwen? M konnen m gen fanm mwen. Ya m pa nan depanse kòb al nan lòt vil ankò al wè fanm m pa konn. Ya madanm mwen anba pye m. Li bon menn. Alèz monchè. M kontan pou ou. M pa LP, m pa LP k ap fè kaka voye nèg al teste fanm mwen. Ou konn ki sèl ki ye deja bro. Yo. Yo, ti byè m t ap bwè anlè lakay la la, e menm ou vin rele m la menm. Fè m vin chita la menm. Yo, mwen m poze lakay la m p ap fè anyen. Bon, madanm ou la w p ap fè anyen. Oh, fò m ba w baz monchè. Ou konnen fò m gentan ba w baz tou menn. Aprè m tcheke w la. Si m te gentan rele w depi lakay ou te di m sa m pa t ap vini. Antoulèka. Oh oh gade lè fi a, dat m ap frape deyò. Oh m pa tande pitit, m konnen depi w nan telefòn. M wè pòt la ouvè m tou antre. Sa k regle? Men a pa mwen. Bon e pa e gra w ap gra tout nèg la ap ba w pwoblèm pitit. Kote sa? Genlè lè m gen strès se lè a m gra. Pitit yèswa ou wè bagay la ou wè m tou pa di w anyen an. M tèlman sezi bagay sa w di m nan. Enben ou pa gen le chwa non madanm. Wi men e vre men w konnen. Ou konnen m renmen l e anplis ou konnen fanmi konnen, paran konnen nou ansanm. Menm lè fanmi konnen. Ou konn lasosyete mwen pral yo pral jije. Yo pap jije nèg la tou li menm. M leve m kite kay la konsa ta w tande epi sa w tande a e mwen k pa bon. M konnen, m konprann sa w vle di an men tò a e pa sèl lakay ou l ye, l ka nèg la tou. Wi mwen, m pa fè l anyen non. M pa fè l anyen, anyen, anyen ankò non. Dayè ou wè mezi w menm m genyen, se mezi w menm pou m vin wè m pa sòti, m fè tout sa pou m fè, yon fanm te ka fè tout bagay, li just rete konsa. Yo twò alèz, lè yo wè ou sensè avè yo e lè sa yo fè plis makak. A vye konsa. Antouka pitit, kòm ou di w renmen nèg la, e pa paske w renmen nèg la pou w ap pase mizè, pou kòmsi pou w ap soufri, w ap pase mizè, fò w lave, fò w fè manje, fò w fè tout bagay nèg la pa ka konprann sa, ou menm Fò ou oh oh al te la. M pa konn sa pou m fè, m pa konn sa pou m fè. Kite kay la! Ba l kay li! Ya ou di m sa deja sista men m manje anpil. Ti mesye. My boy. Wè nou frè. E kounya nap plenyen la di m pa poko renmen bay peyi. Wap jere misyon w. Sa pa plenyen di m pa renmen bay peyi. Ah ou konnen la nou koze frè a banm yon misyon enposib m fè. Ou genlè poko janm kraze a fanm lan. Ah pa kraze m pa kraze a fanm nan non baz. Fanm nan genlè difisil tou wi frè. Ah men pa difisil non baz. Yo. Ou wè misye kap fè makak pou fanm nan men, misye gon bon fanm nan men li zo, m pap baw manti non men. Sak pase? Yo. Mesye. Bon, yeah men. Depi m vin la men se yon sèl bagay nou vin pale. Non a ou konnen frè a poze m kesyon men. Paske nou oblije pale l, m mande nèg la fò m konn kòman bagay yo ye monchè. Pale mwen pa okipe misye. Yo, m kwaze a fanm nan map rele fanm nan baz. Pa kapab. Fanm nan pa gade m menm. Kòmsi pa, kòmsi pou yon chen menm. Genlè li pa tande vwa l pa wè moun tou. Yow, m di w m tèlman sezi menn men m pap ba w manti, m ap met may m pran l kanmenm baz. E pa pran l kanmenm non, padon pou ekspresyon an. Ah, baz! M pap pran l kanmenm non, men sa fè a ban m fè a fò m fè l. W ap met may pou fè misyon. Yeah, fò m fè misyon. Misye gon bon fanm nan men l baz, m pap ba w manti. Yo, enben, li toujou konsa e menn. Le pli souvan nèg ki gen pi bon fanm nan men yo a baz. E yo ki toujou mete pakèt bagay nan tèt yo, ki toujou panse fanm la ap fè sesi, fanm la ap fè sela. Epi tou fi a pa nan anyen menn. M tèlman sezi. Si m te ka. Ou gen pou wè se yon fi li te gen la ki t ap plede pran nèg agoch adwat. Li pa t ap wè sa monchè. Li t ap damou, li t ap fè tout sa l mande, tout sa. Talè, talè. Bay men. Pran madan nèg a, e sa w di la, pa gen pwoblèm. M p ap pran madan nèg a monchè. Nèg a ban m fè yon misyon, m ap fè misyon an. Alèz. Ou konprann? Men. Ou pa la misye deja? Non, m poko wè misye menm non. Men m panse e sa fè m vin nan baz la tou, m panse misye t ap ateri la kanmenm men. Bay misye yon tèks non. Misye poko vini. Men ekri misye, di misye pou m di l m nan baz mwen. Epi tou mesye, mwen, nou gon mod lè n ap vin nan baz la, nou vin a de men nou de bwa nou baz. Epi w vin nan yon bagay ou menm? Ou vin jwenn mwen la. Ou genlè vin nan yon doum kleren. Ou vin jwenn mwen la baz. Ou konnen m pa bwè kleren. Ebyen, kiyès ki bwè kleren la baz? Ou vin jwenn mwen la tou. Mesye, m lakay mwen m ap bwè byè m, misye fè m vin chita la. M pa wè poukisa. Ah. Se. Mesye, nou konnen de lendi a vandredi nou pa gen tan. N ap travay. E samdi a dimanch lan pou n kwaze. Nou oblije. Poze m la wi. Pa gen kote m ta al la non. Oh. Alò. Oh. Bon, frè a nan baz la ban mwen. Mwen di kot misye ale a papa. Yeah. Ou wè tout sa w di m yo la madanm, se yon bon bagay, bèl konsèy ou ban mwen paske m pap viv byen vre. Men fò m reflechi. Reflechi a, li, ou reflechi twòp. Ou reflechi twòp. Fò w pran yon desizyon. Oh. Li yon ti jan ta wi pitit, m gen, m gen, m gen. Ou konnen, wè pou m vin la, li gentan fè, li di m oh m pa konnen non, fè sa w vle. So, m pa vle. Ou konnen mouche sa jan l anraje. M pa vle lè m rive la pou m al pran menm sa w wè m te pran yè swa a madanm. M byen kontan. M kontan wè w. N ap pale wi. N ap pale, m ap tann ou. Ok, m ale. Dakò cheri, pridan wi. Ok, mèsi. Depi nan kay la m kanpe la wi mwen. Wè mesaj ou la m tou kouri vini la se m gen misyon nan men w. Bon banm misyon fò m ba w fò m ba w sa k pase monchè. Sa k genyen Soso sa k genyen. Yo nèg sa yo pran kaka avè m avan nan baz la papa m tap goumen avè yo. Wè w vin la m pa ret sou ou. Oh wè m ret sou ou tou. Wè nèg nèg m bay misyon wè kote l m ale. Wi. Kaka. Ay di n bif nèg a mesye pou sa. Nèg yo kareman men nèg yo ap pale anpil nan tèt mwen. Bon nèg yo menm di m al lakay mwen kareman kouri dèyè m nan baz la. Kòman voye kaka? Al lakay li, y ap pale a misye, l ap moute sou nèg, kòmsi nèg li ka fè bèl bagay. E kòmsi m pa t sipoze ba w misyon an. Ah e pa vre, pa gen moun ki di sa. Oh a e sa e sa nou di? Baz, pale, ou pa t voye misye al ranpli yon misyon? Ou pa mande sa k pase pito? Non m gentan mande l, li just m te rive sou nou. Ban m di w pawòl. M pap ba w manti la, bon fanm. Bon fanm. Oubyen tou, m pa konnen. Paske wè, m t al sou plas la, m te wè la zanmi m pa t gen chans pale avè l. Mesye mwen jan l t ap pale a zanmi l, epi m t ap pale, m panse ke m pa konn. Epi, lè w rele m ou di m li soti, frè, m kwaze l nan lari. M ap rele madanm e yon bèl bandè m ye monchè. Li difisil pou m rele yon fanm pou yon fanm pa vire gade m tou. Se sa sa m vle di w nan zantray. Yow, m rele fi a men fi a pase tèt dwat, menm gade l pa gade m. Pa ben enkyete w, ou konnen depi w ap pale avèk yon fi l pa rekonèt ou pou la premyè fwa l ap toujou fè ti kapris. Pèsevere frè. Pèsevere. Oubyen bay fanm nan menm ou. Sale, si fanm nan pa bezwen w, mèt di misye pran fanm nan l fini, men w ap di l pèsevere. Se pa de kesyon m pa bezwen fanm nan mesye, fò m wè si madanm mwen yon bon moun li ye mesye. Bon men nèg a fèk di w se yon bon moun la. Oh premye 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 aksyon l ap toujou konsa mesye. Bon moun nan LP. E pa paske si l pa si l deside pa reponn misye renmen l non. E pa sa k pral fè l, e pa sa k pral fè w konnen l bon moun non baz. Bon moun nan e pou chache wè l nan li renmen. Ok ekip. E bon, yo. Ok ekip. Se, m pran swen madanm mwen wi mesye, nou konn ap pale la. Kòman moun pran swen moun? Oh. E pa bay kòb, e pa sa, e pa bay kòb a chè. E pa sa ki te fè m di w al lakay ou a. E pa sa se bon. Genlè konnen se bay kòb epi. Bay kòb moute sou kabann, fè kaka, bay manje sa. Daprè mwen, m kwè misye bay plezi kabann paske fanm nan t ap bo li te pouse l. E sa k pran swen an? Bay kòb bay manje. Yo. Bay kòb bay manje, e sa k pran swen fanm nan? M pral met yon dènye kran la. Yon dènye kran, nenpòt kote l ye ban m bri. M pral met yon dènye kran la, e jan m pral pase a, m pral pase a nivo 100. M ta nivo 50. M pral pase a nivo 100. E pa renmen monchè. E frè m nèg la ye. Si l vle teste yon bagay, fò m ka jere e patnè m menm. Ou pa dakò ekip? Ou wè sa m di w la? E ou tande sa m pa bay nèg sa yo. Ou pa tap pran l. Se li menm li konn misye byen, li konn misye byen. E li te wè misye nan baz la toujou. Kidonk. Misye ap pran. Kidonk, n ap jwe. Pa goumen. Ebyen se pa ka goumen. Rele. Non, w ap fè nèg la panse yon bagay men ou pa gen dwa ap ri men. N ap pale yon bagay serye aprè. M sou bit wi. Sa w di la, sa w di misye la, sa w di misye la. Sa w di misye, sa w di misye. Oh, m di misye sèlman, si l wè madanm mwen anvi, anvi tache sou li. Oh non, e pou kont monchè. Non mwen, e pa fè bagay konsa. Nèg la sou tèt, fò l teste tout bagay. Fò l teste tout bagay. Epi tou, epi tou, ey, misye di, ey, misye di si w pran fanm li w ap anfas li. Misye te di nou sa nan baz lòt jou. Misye di si w pran fanm li. M pa ka pran fanm nan, madan patnè m monchè. Madan patnè m pa ka enterese m. Ey, bon, ok. Ekip, ekip, e si fanm nan vin damou, sa w ap fè? Ekip, si fanm nan vin damou, m ap fè l damou. Ekip, misye gon sè. Ekip, ekip, misye gon sè, misye gon sè, misye gon sè. Depi misye pran fanm nan, m ap montre sè misye. Non, sè m nan pa ladan misyon. M koupe misyon an. Misyon an fini. Misyon an, sè m nan. Si w konnen de sou sè nèg ou prale bay misyon. Depi misye pran fanm nan, depi misye pran fanm nan nèt. Antouka men, antouka, antouka men menm. Mesye m pap rete, e ou menm ki te fè m pase la. M panse w te nan baz la e lè m rive m ba ou, m te oblije goumen. Bon e nèg a t ban m misyon monchè. Nèg a t ban m misyon. jere bagay la, frè. Ah, m ap jere tout bagay. M di w m ap pase a nivo 100, baz. Ou va rejwenn mwen. Ey, m tou prale. M vole, baz. Ou konprann? Men non ekip. Ou pral depoze m lakay mwen, wi, frè. Pa rete non, frè. Ou vin dèyè m anndan lakay mwen, ou pral depoze m anndan lakay mwen. Ah, se lakay ou l te vin dèyè w, manadjè. Anndan lakay mwen. Ou pa gen ou fè lakay ou. Ou menm m pa t ap janm al dèyè w lakay ou, sa w ye? Ou konnen m pa ret menm kote a. Nèg k ap bay teste fanm, m pa tcheke yo lakay yo, a se mwen. Ay, jou nou bon m teste w Pa patnè m ankò epi? Ou gen madanm, ou gen madanm, ou gen madanm, ou pa ka al teste madanm nèg. Pa patnè w. Lè w al teste madanm nèg la, nèg pral dèyè madanm ou. Li di w pa gen madanm? Non, misye pa janm gen madanm non. Pa janm gen madanm. Se pase pase, prèske chak jou m wè la yon fanm diferan. Lè m kwaze. Ah, men e pa n di, e pa, enben l gen kanmenm monchè. Madanm sa pa madanm nèg la, men nèg la e pase l ap pase. Mesye, ban m di nou yon bagay ki senp mesye. Mesye, mesye talè m ap di nou, wè chak nèg. Ou wè chak grenn vagabon an ki toujou ap pase yon grenn fanm nan mesye bon moun li renmen anpil yon moun ki ka fèl fou wi mesye ah mesye ah e nou k dil wi mesye e nou k dil wi chak vagabon gon grenn fanm ki ka fè yo fou wi mesye bon lòm ba nou la wi bon lòm bo wi papa. Se kòm nou tout tap pale de ale vin a mennen m lakay mwen baz. Yo sa wap fè? Ou al lakay ou byen wap vire avèm? Ki koulè ti ba w la Ricky? Sa yon ti ba woz tanpri. Ba madanm mwen m pran wi. Li pral pale anpil la nan tèt mwen. Wè wè li, wè jan w alèz wap met avèl, ou alèz, alèz avèl nan tout bagay. Talè m pa di pou voye teste l. M pap fè sa, ou konnen m pap fè sa. Nan men misye. Ok frè. Wap desann? M pral lakay mwen menm. Adje, gen bagay fè mal pou ou baz. Li menm ki peye m tou wi. Ah men bagay yo kòmanse ap amelyore. Non mwen fò frè a tou teste menm. Alèz. Deja wi. Yo, ou tou rive menn, pa bezwen rive devan lakay ou. Anndan lakay lòt al dòmi menn. Yo, n ap pale menn. Men bagay dous non. E pa zanmi. E mwen wi. M te wè w nan baz la lè m t al kote l la. Sa k pase menm? Tout blan anfòm? M ap ba w manti sa te vrèman fè m mal wi pou fason m te wè misye aji avè w la. Malgre m te pale avè l, misye zanmi nou l ye vre, tout tan n ap pale avè l men Sa w gen a misye menm? Sa k pase menm? Anyen non, m pa gen anyen avè l non. Sa pou m gen avè l? M pa gen anyen avè l. Ou pa fè l anyen tou bay? Anyen. Nou te byen pwòp, li just rete l chanje. Bon, m panse si w te byen pwòp ou menm avè l epi sa vin pase konsa, m panse swa ou fè l yon bagay oubyen yo di l yon bagay de ou oubyen sispèk yon bagay, men si gen yon pwoblèm ki pase, just mete tèt mwen an plas pou m rezoud li, ou konprann? Ya, m pa ka di w anyen, so m just rete l konsa. Bon, m panse si yon relasyon t ap mache nòmal epi l vin rete l konsa, bagay yo vin, yo vin, yo vin. Antouka, e pa bò kote pa m. Ou panse sa? Ya, m panse sa paske m pa twò sòti, m pa twò gen pil zanmi. M pa wè anyen ki te ka fèt chanje. Bon, malgre nou pale a misye, nou di l petèt jan l ap aji avè w la pa bon, li sipoze aranje bagay yo, but lè n di l sa, l soti pou l bat nou back. M konn sa. Bon, m pa konn. Antouka e zanmi w, fò nou ba l konsèy tou wi, nou bay madanm tou wi men. Oh, se pou konsèy, m tèlman bay nèg sa konsèy. Bon, m di w nèg la prèske bat mwen, paske m ap di l li pa, jan l ap aji avè w la pa bon bagay. Fò nou pale. Bon, misye prèske pa pale avè m kounya, lè l vin nan baz la, prèske sou lòt nèg yo l rete. Paske mwen menm, sa k fè m, paske m gen madanm tou, ou konprann sa m di w lan. Sa vle di, bon fanm lan, se ou k pou kreye l, ou konprann, se ou k pou fè l, se ou k pou rann moun nan vin yon bon fanm, ou konprann. M pale a misye, bon. Antouka, eseye pale avè l, e zanmi w. Bon, m ap eseye fè sa. Èske ou kite l lakay li a? Non, m te sòti, m pa konnen. Paske defwa lè m sòti, kote w sot la, e pa nan baz ou sòti? Yeah, m te a misye. Ah, ok. Fò, epi tou, fòk ou pa fè nèg la pale tou, fòk ou pa fè nèg la fè jalouzi. Ba, si nèg la se renmen l renmen w twòp tou, ou konnen sa ka koz li fè sa menn. Si nèg, gen yon volim, gen yon nivo nèg renmen w, epi gen de ti bagay w ap fè, bon, sa k rann li aji mal avè w, ou konprann? Sa vle di ou konnen jalouzi, kòman bagay sa ye, fò w jere sa menn. Ben, kòm ou di m pale a misye, bro, m ap pale avè l, m pral pote l lakay ou a, m pa konnen si lè m al pote l la, si w la, si w p ap la tou. Men, whatever, depi m wè misye tou, m ap pale avè l, ou konprann? Epi tou, fò w fè yon pakèt efò bò kote w tou pou eseye aranje sa k pa nan plas ou. Ok? Ben, ok, m kontan. Enben, ok, ale non. Ale. Yep. Yeah. Ah. Yeah, e kòm se nan baz lan m te a nèg yo menm. Kounya m poste devan lakay lan la menm. Yeah, m pou kò m wi menm. Ki bagay m toujou a fi sa menm? Ou pa konnen ot madanm mwen, whatever m te m toujou a fi m di fi m dat menm. Ou konnen ot madanm mwen. Yeah, baby, ou konnen fò lòt fanm foule nèg ou ye. Se pa sa w pa renmen granmoun nan. Non, pa gen fanm ki gen dwa pou l gade w mal baby. Ah. Ou pa pale ki bann bagay menm. Oubyen, an pasan, ou benyen? M pa sot lave bagay mwen. Byen lave l? Enben ok. M ap tann foto l. E pa mwen de. Ki rad ou met sou ou la? Hein? Koulè prefere m. E pou mwen abiye l, m ap vin pran l talè. Ok. Pase fò w manje, baby, fò w manje. Oh, babe, talè m ap rele w. Talè m ap rele w, baby. Manman m k ap rele m kounya la. Yo ta, fò m tou pale avè w menm.